lakay ou ansanm avèk manman w, gen 10 bandi ki parèt sou ou pou yo touye manman w. E pandansetan ou menm ansanm avèk manman w ki anndan sèlman. Gen 10 bandi parèt pou yo touye nou. Men yo di w pou yo pa touye manman w, gen yon sèl kondisyon pou yo pa touye manman w. Fò w plimen manman w devan yo la, si w pa fè sèks ansanm avèk manman w, y ap touye manman w. Kisa w ap fè? E w renmen manman w anpil. Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè n ap gade show a. Jodi a, nou tounen pou yon twazyèm show, 100% verite, prezante pa Lesaj JF, toujou pozitif, tout sa nou fè, nou fè l toujou pozitif. Nou gen yon gwo tonton atis ki ansanm avèk nou, yon aktè, yon komedyen, e ki fè anpil bagay nan domèn sinema a. Jodi a nou pral prezante l, nou pa konnen kisa l pote pou fanatik 100% verite yo. Bonswa komedyen pa m, sa k ap fèt, kòman nèg yo? Ou konnen nou la nou poze, sa k gen menm? Tout bagay ok. Yeah. Jodi a se yon plezi pou w sou plato 100% verite. Prezante pa Lesaj JF, toujou pozitif. Èske ou pare pou al reponn de kesyon ke nou pral poze w? Bon, m la. Jiska prezan. M ap reponn tout. Ok. Ou pare? Alèz. Ya. Ok. Premye kesyon nou gen pou ou, jan nou toujou fè l ansanm avèk tout atis, tout moun ki pase nan show a, yo toujou prezante yo pou yo di kòman yo rele, vrèman non yo, avè non atis yo, ki kote yo soti an Ayiti. Ok, jis, nou konn sa deja. Vrèman non m se Lordy Latouche. Non m ki se Lòlò Toub. Apre sa, jis, m se nèg Boukan Kare, Plato Santral. Nou vin isit la, n ap fè koze isit Repiblik Dominikèn. Nou bagay konsa l ye. Ok, atis la, moun yo konn vrèman non w, yo konn ki kote w soti. Dezyèm kesyon nou gen pou ou, èske w tèmine etid klasik ou deja? Non, m pa tèmine. Ok. Twazyèm kesyon nou gen pou ou, apre komedyen, Kisa ou fè pou viv apati de sinema? Aprè de bagay sa, kisa ou fè pou viv? Èske wap travay oubyen ou gon lòt bagay wap fè pou fè kòb? Non, jis m jis ap travay. Wap travay. Yeah. Men wap ka di fanatik yo ki travay wap fè? M panse sa rete pèsonèl avè m. Ok. Aprè sinema, kisa ou renmen pou ta sipèsta, men ou wè ou pa gen talan pou fèl? Aprè sinema, aprè bagay sinema, kisa ou ta renmen ankò pou fè men ou pa ka fèl? Jis m ta renmen m yon gwo atis, yon gwo rapè. Men jiska prezan ou pa kapab? Se pa kapab m pa kapab non, jis m wè stil de komedyen an, bagay sa yo m wè m ap pran, m ap fè hit la plis. Se sa k fè m pran afè de sinema sa. Ok. Kisa ki koz ou antre nan domèn sinema? Bon, sa ki koz, E jan m wè kijan peyi a ap ye, bagay sa yo, epi manke gen aktivite de travay, bagay sa yo m panse jis lè m antre nan sa, jis m mèt p ap travay, men m ap fè videyo, bagay sa yo, jis m panse lajan ap antre kanmenm. Se sa k fè m antre ladan l. Ok. Sa vle di la, lajan ap antre. Ou kòmanse antre lajan nan domèn nan? Bon si m di w, kòmanse gen ti bagay k ap antre kanmenm. Ok. Gen ti bagay. Lè w te fenk kòmanse jwe, èske w te jwenn anpil moun ki kritike w, k ap fè w dekouraje pou w rive bay vag? Souvan. Souvan, jiska prezan? Jiska prezan. Men w pa deside bay vag? Non, jiska lamò. Ok, jiska lamò. Sinema pou lavi? Pou lavi. Ya. Ok. N ap ba w 5 komedyen pou w chwazi 2 ki prefere w, 2 ou plis renmen. Premyeman, nou gen Begom, Dema, Asosi, Tizou, Chòvik. Si w t ap chwazi 2 komedyen e ou renmen gade anpil, oubyen si w ap fè yon seri ou ta renmen yo ladan, kiyès ou t ap ye nan 2 komedyen sa yo? Se premye nèg m t ap panse Bègòm. Ok, e dezyèm nan? Dezyèm nèg se Asosi. Asosi e Begòm. Se 2 nèg ou renmen anpil? 2 nèg. Èske ou ka di kisa ki koz se 2 nèg sa ou chwazi? Bon jis Asosi m tèlman renmen stil misye sou kanpe l sèlman ou gentan ri. Ok. E lòt la? Bègòm, li gen yon ti kriye sèlman. Depi l bay li sèlman, lè ke rete konsa lè w gade wè l pete rèl. Dakò. Sa sèlman jis fè m apresye misye anpil. Nou te nan komedyen la, kounye a nou pral nan aktè. Paske nou wè ou fè komedyen e ou jwe kòm aktè tou. Ya. Ok. Premye aktè, nou gen MK. W ap toujou chwazi 2 prefere w. Premye aktè, nou gen MK ki Maestro Kerwill. Dezyèm, nou gen Kòk Letan. Twazyèm, nou gen Jeff Twawa. Katriyèm, nou gen Papi G, nèg men an. E senkyèm nou gen James Lee, Ayiti. Si w t ap chwazi 2 aktè, kiyès ou t ap chwazi kòm prefere w, kòm modèl ou? M t ap pran MK. Ok. Aprè sa m t ap pran Jeff 3. Jeff 3. Se 2 nèg sa ou renmen anpil? Yeah. Dakò. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Ok. Nou tounen apre poz la. Sa k ap fèt aktè pa m ak komedyen pa m? Ou konnen nou la n poze. N ap ba w yon ti bagay nou ka frape. Fò n ba yo. Ok. Yeah. Poko bwè pou sousèt mwen non menn. Ti bagay sa pa ka m bay mwen menm. Lè m ap bwè e bwè m bwè. Ok. Yeah. Nou tounen pou nou poze kesyon ki pi frajil yo, paske gen anpil moun ki di m kesyon sa yo se kesyon pyèj. Mwen m pa pran yo pou pyèj, men m pral poze w, èske w ap eseye kanmenm? M ap eseye. Ya. Pran san w pou w tande byen. Ou lakay ou ak manman w. Èske w renmen manman w anpil? Anpil. Anpil, anpil. Pase tout moun, yes. Pase tout moun. Ok, m byen kontan ou renmen manman w anpil, sitou ou pral fèt manman la. Ou lakay ou ansanm avèk manman w, gen 10 bandi ki parèt sou ou pou yo touye manman w. E pandansetan ou menm ansanm avèk manman w ki anndan sèlman. Gen 10 bandi parèt pou yo touye l. Men yo di w pou yo pa touye manman w, gen yon sèl kondisyon pou yo pa touye manman w. Fò w plimen manman w devan yo la, si w pa fè sèks ansanm avèk manman w, y ap touye manman w. Kisa w ap fè e w renmen manman w anpil? Bagay sa dwòl wi. Jiskaprezan, reponn. Bon kesyon wi. Ann pran yon ti bagay ankò avan w reponn. Kisa w ap fè? Ou renmen manman w ou pa renmen manman w menm? La komokyèl, se youn ki pou fèt. Wi. M ap plimen l. W ap asepte w plimen manman w? Ya, paske. Ya. Jiska prezan, ou gen yon chwa pou reponn. Ya. Ya. Si yo te di, ant m plimen manman m oubyen m mouri, m te ka asepte m mouri. Ok. Men la yo di, se ant yo tiye manman m oubyen plimen manman m. Yeah. Ok. Manman m ap vin wè la, sa e pa avèk pwòp konsyans mwen m fè l. Ya, w ap asepte plimen manman w, ba l bon bakchat, bon tap. Sa oblije. Ok, pa cho. Ann pati pou dezyèm kesyon an toujou. Yeah. Kay manman w pran dife, li anndan kay la. Kay madanm ou ak tout pitit ou pran dife. Yo rele w kòm ponpye pou w etenn dife nan 2 kay sa yo. Men dlo ki nan machin nan ka etenn yon sèl. Yon sèl kay. Kiyès w ap chwazi etenn avan pou w pa pèdi? Ou pa bliye, kay madanm ou gen pitit a madanm ou, yo nan kay la, y ap mouri, manman w pral mouri ankò. Kiyès w ap etenn avan pou w sove youn? Jiskaprezan manman m toujou. Paske m ka gen yon lòt pitit, m ka gen yon lòt madanm. Ok. M p ap ka gen yon lòt manman. Dakò. Nou tounen pou twazyèm kesyon toujou. Èske w pare? Djanm djanm. Djanm. Ou di w pa tèmine etid klasik ou men se yon bagay ki trè fasil. Nou pral eseye w. Konjige pou nou vèb avoir o pase senp. Bagay sa m pa t fò ladan l non papa. Non w ap eseye. M p ap eseye pyès. Ou p ap eseye. Non. Vèb avoir o pase senp, ou pa kapab. M p ap eseye pyès. Yo, aktè, aktris sa pa kapab konjige vèb avoir o pase senp. Ok. Dezyèm, yon lòt kesyon ankò. Ou pare toujou? Djanm. 80 divize pa 40 miltipliye pa 2 mwens 2 egal konbyen? Egal 2. Egal 2. Poukisa se 2 ou nèk chwazi di? Paske m fyè de sa m di a. Ou fyè de sa w di a? Alèz. Mwen m pa vin reponn kesyon fanatik yo pral di èske w te byen reponn. 80 divize pa 40 miltipliye pa 2 mwens 2. Ou di yo egal 2. Dja, fanatik yo pral kite kòmantè pou ou. Ann ale toujou. Non, nou pa. Ou nèk di yon bagay, ann ale toujou. Ki koulè prefere w? Mwen menm blan. Blan, ou renmen blan anpil? Anpil. Ok. Èske ou selibatè oubyen ou marye? M selibatè. Ou selibatè. Sa di ou pa gen yon moun nan vi w menm? Yes. Tout fi ki renmen lòlò ka pran chans vin koze avè l. Vin koze, fè sa w vle. Ok. Poukisa ti chemiz sa a toujou sou ou nan tout videyo w ap fè? Jis m pap ba w manti, se paske m renmen l epi m panse w konnen stil de komedyen tou, toujou gen yon rad ki atire yo, pou nenpòt kote yo wè yo, pou yo ka wè se li menm. Se sa k fè m. E sa k fè w gen chemiz la? Yeah. Ok. Èske w gen yon staff ansanm avè w Ou manadjè, tankou si toutfwa ou yon lòt kote epi yo bezwen pou yo jwe ansanm avè w, yo pa ka jwenn ou, yo ka kontre tèl moun pou yo tcheke l, yo di depi yo jwenn tèl moun, se ou menm yo toujou jwenn. Bon, yon sèl moun ka bay, se ou menm. Apre sa, se kontak mwen. E kontak ou. Ok. Dakò. Sa vle di Lesaj, depi yo jwenn Lesaj, se ou menm yo toujou jwenn. Ok. Èske ou ka bay nimewo telefòn ou si toutfwa yon moun bezwen w pou jwe ansanm avè w oubyen pou yo jwe ansanm avè w, sa pral depan. Pou yo fè yon bagay ansanm avè w, èske ou ka bay nimewo telefòn ou pou yo rele w? Ya, jis pa gen pwoblèm. Bay nimewo a. Nimewo telefòn mwen se 809 630 57 08. Ok. Nou gen yon, si gen yon kesyon ou panse nou t ap poze w, ke nou pa poze w li, kisa l t ap ye? Men avan ou reponn kesyon sa a, gen 2 bagay n ap fè nan show sa a. Premye bagay n ap fè, paske m te vle pase sou li men se yon bagay nou wè w fè yon apa de komedyen e apa de fim bagay videyo fun ou fè, ou fè yon lòt show sou chanèl ou an ki yon show koze. Koze. Kisa ki pouse w te vin a show sa a? Bon sa k plis pouse m, lè w ap gade se pou ti jèn yo. Ou konn sa m di w la? Gen kèk ti jèn Lè yap rive bagay tankou sou yon fi, yo mal pou rive sitou pou fi tou. Ok. E, pa egzanp, m panse medam yo jis yo ka met sa nan tèt yo. Si w renmen yon nèg, ou pa bezwen tann se li k pou rive sou ou. Paske nèg la te ka, pa egzanp, li ka renmen w, men pou moman li te ka pa disponib pou l rive sou ou. Ok. Men ou menm si w rive sou li tou, m panse sa pa yon pwoblèm. Dakò. E sa k te fè m plis pran l, fè l. M panse tou, depi w ap gad show a tou, gen kèk bagay si w pa t konnen l, w ap tou konnen l tou. W ap tou konnen l. Si w pa t jènjan, w ap tou chèche. Jènjan. Ya, ok. Anben, e sa k fè tou, nan show sa a, nou gen yon bagay nou pral fè. Èske w pare pou li? Paske m panse si w ap koze e w ap fè nèg koze, sa vle di w konn koze. Menm si w pa t konnen, men nan show a, gen anpil bagay w ap vin aprann de anpil lòt jèn. Èske w pare? Pou n rele yon fi, an dirèk la, n ap pale ansanm avèk fi a, epi n ap ba w fi a, n ap ba w sijè pou w koze ansanm avèk fi a pou nou. Èske w pare? Fi a pa la, w ap jis rele l an dirèk. N ap ba w sijè, kisa w pral debat? M konprann sa w di a wi. Ja pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. N ap rele fi a, n ap mete l an dirèk, men kisa w pral debat ansanm avè l? Ok. Se kòmsi yon fi, ou jwenn, yon nèg ba w nimewo telefòn li. Ou pèdi, e fi a pa rekonèt ou, ou menm ou pa rekonèt fi a, men ou renmen, ou wè foto fi a, ou anvi pale ansanm avè l. Ok. Epi kounye a ou twonpe nimewo. Ou pral rive, men ou pa pral di se entèl ki ba w nimewo a, ou pral konvenk fi a pou w bon sou li, pou l pa bloke w, pou w toujou pale ansanm avè l. Èske w pare? Ya, m pare. DJ a, rele fi a pou nou. Alo? Alo Bèlin, kòman w ye? Alo? Ou pa ka tande l? Non, jis m pa tande l. Oh yeah. Alo? Alo? Moun nan di l pa ka tande w. Entènèt la genlè pa bon. Oh yeah. Ok. Èske entènèt pa w la t pa bon oubyen? Pa bon. Genlè pa m nan, m pa konnen. Oh yeah. An men, pandan se tan m tande w la, ann eseye sa pou n wè. Dakò. Ok. Alo? Berline, kòman w ye? Alo. M anfòm, e ou menm? M anfòm wi, gras a Dye. Sa w fè menm? M pa tande w non, pale pi fò. Apèl la ap mal pase. Jiska prezan apèl la ap mal pase. La Bondye k ap fè travay li. Che. Apèl la ap mal pase. Ki tchou gen cheri? Mwen apèl la ap mal pase. Lè pou misye pale. Non jis. M pa konn. Ke misye gen. Tout fanatik. Mwen apèl la ap mal pase. M pa konn si se nan telefòn nan sa ye, si se sa t nan menm nan oubyen si se nan paw la. Nan pa l la sa ye. Kòman w ye? M anfòm e ou menm? M anfòm wi gras a Dye, sa w regle menm? M konnen, poze piti piti. E sa, apre sa, kòman tout moun ye menm? Tout moun anfòm, e ou menm? M la gras a Dye. Apre sa, di m non, kòman Berline ye? Li anfòm? Alo? Entènèt la ap mal pase jiskaprezan. L ap mal pase. Alo? Wè, men la wè. Alo? M pa. Kòman kote pwoche? Kòman moun yo ye? M anfòm gras a Dye. Sa fè lontan m pa t. E pa Berline? Oh, kòman sa? Non. Ou twonpe, cheri. Twonpe? Wi. M kwè de sa m di w la, wi. M kwè nan sa m di w la tou. Oh, Lòlò k ap pale avè w la. Ou wè kiyès? Lòlò wi kouz. Entènèt la ap mal pase jiskaprezan fanatik yo. Alo. E pa Berline se Farah dakò. Ah bueno Farah. Wi. Ok bon jis wa eskize m jis se pa ou menm m tap rele e m se se yon kouzen m te mande nimewo telefòn Berline jis li arive banm nimewo sa m panse Berline wi wa eskize m pou sa. Pa pwoblèm. Apre sa eskize m m ka poze yon kesyon? M ap tande. Ki kote w ap viv? Sendomeng. Sendomeng? Ok, ok. Mwen menm tou wi, jis m ap viv Sendomeng, e la Venezuela, ou pa konn la? Non. Ah bueno, nan ki zòn w ap viv Sendomeng an? Alo? Mwen pa konn la, men m ap viv la palè. Ah, ok, ok. Bon, jis wa eskize m pou nimewo m te twonpe. Jis m pa konnen si sa p ap deranje w pou m yon lè konsa m ka salye w. Sa pa pwoblèm. Ok, jis m panse n ap gentan pale epi m panse n ap toujou pale, pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò cheri. Voye l ale. Ya mwen m konsa mwen m konnen. Ok, ok, fanatik yo, fanm nan pa pyeje misye. Fanm nan, jan nou panse nou rele fi a, e fi a rele l tou, sa vle di, li pran apèl la tou fasil, sa vle di yon moun ki saj, li pale ansanm avè l saj. Non, jis, m panse, tann di w. Tande, tande. Jan nou panse fanm nan ta pral pale a, ta pral poze w de kesyon, ou menm, li pa poze w okenn kesyon ki pyèj. Konn sa l ye a? Gen fi, Gen fi nou, fi nou te planifye pou nou te pale ansanm avè w la. Se li menm. Tande, tande. Fi nou te planifye yo, y al travay, gen ki al legliz. Men, nou jis rele sa a. Nou di, ba nou fè l fon ti pale ansanm avè w. Men jis, jou fè. Li pa poze okenn kesyon pyèj pou l di w, pou yo dekouvri w, pou yo wè èske w te ka pale byen vre. Men, jou fè konnen tou, èske l pa gentan konnen sa k lòlò a tou? Jiska prezan m pa konnen. Sa pral depan de li. Paske la m pa bay vrèman non manman m a papa m te ban mwen. Se non atis mwen m bay. M jis konprann e jiska prezan w fè yon efò kanmenm ou pa kouri. Malgre w t ap swe kè w te kase anpil. M pa tèlman. E nou pral rive yon bout pou n fini show a. Si gen yon kesyon ou panse nou t ap poze w nou pa poze w li, kisa l t ap ye? E w vle fanatik yo konnen l? Jis yon sèl bagay m panse, m panse fanatik yo Y ap gade m nan la jis m panse gen t konn vwa m, gen t pa konn vwa m. Bay nan komedyen an. Ou deside bay vwa a. M panse w t ap mande m nan jis m wè w pa. Non Pelo, e sa k fè nou mete kesyon sa a, dènye, avan dènye kesyon an. Si gen yon kesyon nou ta bliye poze, nou pa poze w kounye a, e ou sipoze bay li. Bay fanatik yo vwa a pou yo konn kijan, kiyès ki lòlò a. Tèt chaje. Avan pou nou rele fi a. Ou mèt kite telefòn nan, n ap rele fi a apre show a. Ok, ok. Lesaj bagay yo konn bagay yo sitou bagay kameramann bagay sa yo jis nou la nou poze nap bwè. Nap bwè, nap bwè anpil sèlman. Wi. Ok. Ay. Men kote w jwenn vwa sa brother? Vwa? Jis se rete m rete. Bon, m panse m ka bay plizyè vwa toujou. Bay yon lòt ankò mwen. Non, jis m poze, m pa tèlman. Non, Belo, fanatik yo vle konnen. Jan m vle konnen, fanatik yo vle konnen si w ka bay yon lòt tou. M konprann sa w di a. Men jis gen plizyè vwa m ka bay men m plis renmen lè m ap jwe yon wòl m bay li. Lè w ap jwe yon wòl. Men kounye, pa bliye se pa jwe w ap jwe la, se nan yon show w ye. Sa vle di fanatik k ap tande w yo e k ap gade w yo tou nan 100 pou 100 verite, prezante pa Lesage JF, yo ta renmen konn tout talan ke w gen lakay ou. Yo, m konprann sa w di a. Sa vle di la, ou bay yon vwa, sa vle di ou gen yon talan de yon vwa, men si w bay yon lòt ankò, y ap wè ou gen 2, si w bay yon lòt ankò, y ap wè ou gen 3. M p ap renmen bay li, paske jis m pa renmen pou m, pa egzanp, pou m wè sa la, l ap difisil vwa sa m bay la la, yon lòt moun, yon lòt komedyen l ap bay vwa pa l, men pa pa m nan. Jis m pa renmen pou m vin avèk yon vwa lè m pral jwe yon lòt wòl, sitou pou wòl masisi. Jis nou ka panse m pa ka jwe l, mwen m ka jwe l. Dakò. Ah men ok. Sak fè m pap bay li. Ok, ou fini depi ou pap bay li ou fini. Èske gen kèk moun w ap salye oubyen kòm ou di m ou pa gen madanm, ou pa gen mennaj, ou pa gen yon moun nan vi w menm, si w gen kèk moun w ap salye, kiyès ou t ap ye? Premye moun m ap salye, se God la. Ok. Apre sa, dezyèm moun se manman m, papa m. Dakò. Jis m salye nou, epi m gen tout, m gen gwo kado E Alexis, DJ nou. E nou gon lòt ti DJ kap moute la tou. Misye pral bay anpil lòbèy ki se Olympia. Ok. Jis m poko konn non vrèman DJ l non. M salye yo tout nèt alawonnbadè. E m sak wè m pa salye yo jis na eskize m. Men m salye nou kanmenm. Ou konprann sa m di w lan? Se konsa bagay yo ye. Apre sa. Ya, se yon plezi pou w te nan show a. Ya, pa gen pwoblèm. Apre sa, jis yon lòt pwochèn. Dakò. N ap vin avèk plis lòbèy. Ok, se yon plezi pou nou pou nou te ansanm avèk Lòlò sou plato 100 pou 100 Vérité Show, prezante pa Lesage JF. Jodi a nou fè yon trè bèl show. N ap retounen pou yon lòt show ankò, yon lòt fwa. E nou salye anpil fan, tout fanatik ki toujou ap gade, ki toujou ap pataje nou, sitou fanatik Ayiti, aletranje. E nou salye tou yon gran frè m ki rele Bazil Joseph depi Etazini ki toujou ap swiv show a e ki toujou pote anpil konsèy pou nou tou. E nou salye tout kameramann nou yo nèt, malgre jodi a se youn senpman ki ansanm avèk nou ki se Alexis. Nou salye tout DJ yo e DJ BMX k ap nan show ansanm avèk nou tou, Olympia, Ricardo e tout nèg Loni ki te ansanm avèk nou ki ale. Tout fanatik show a nèt nou salye w e si nou tout fwa nou pa site yon non moun tou, men nou salye tout moun, nou p ap ka konn tout non yo. Se yon plezi. Lesage JF toujou pozitif, tout sa n ap fè nou toujou fè l pozitif. Baww!